Shalom, shalom. Premyèman, m te vle kòmanse bay non Bondye glwa. Non Bondye se Yahawah, Bahasham, Yahawashai, Bahasham, Rachakodash. Okay? Double honors to the apostles, elders, and bishops of Great Millstone. Peace and salutations to the brothers doing the work in truth and in sincerity across the corners, the four corners of the earth. This is your brother Amawan Ariella with the GMS Miami Camp. All right, with the GMS Heralds Miami Camp. And today I wanted to go into a Creole lesson in regards to the name of the Heavenly Father and His Son and what they mean and why it's important to call on these names. Okay? Kòm yon nasyon, kòm moun ayisyen, lè nou te sot esklav, lè yo mete nou anba esklavaj, ok, yo ban nou yon non, yon non Dye ki pa Dye pa nou, konprann? Lè yo moutre yon imaj, yo moutre yon imaj de yon moun ki pa sot nan nasyon pa nou. Yo moutre yon imaj ki sanble yo menm, moun blan. Ok? Men, kòm Ayisyen, nou pa janm mete nan may nou poukisa tout moun, tout nasyon gen yon Dye ki sanble yo, men nou menm kòm Ayisyen, nou pa gen yon Dye ki sanble nou. Poukisa? Paske se nou menm sèl kòm nasyon, kòm yon pèp, moun nwa, moun latino, moun endyen ki te la nan Etazini, moun ki nan Karibyen yo, nou tout se menm moun. Nou tout se menm pèp. Men Bondye separe nou paske nou te fè twòp peche. Ok? Espesyalman lè nou te nan tè Izrayèl. Nou fè twòp peche. So Bondye voye nou pou nou fè esklavaj anba tout lòt nasyon yo. Kounye a la, nou sanble tout lòt nasyon yo paske nou kòmanse kouche avèk, you know, madanm yo, avèk, you know, timoun, you know, pitit fi yo, gason kòmanse dòmi avèk pitit fi, vice versa. Fi ap dòmi avèk gason, epi ap fè, you know, pitit, you know, pou moun sa yo, epi yo kòmanse sanble lòt nasyon, konprann? So, sèl jan nou ka wè kiyès ki pitit Bondye yo, se si nou wè yo fè sa Bondye di yo pou fè. Ok, si yo gen konprann nan sa Bondye pral fè. Ok, pou moun yo, pou moun pa l ki kwè nan li menm, paske menm nan moun pa li, nou gen kèk moun ki pa kwè nan Bondye. Ok? But m te vle li yon pasaj nan book Jenèz chapter 2, vèsè 7. Li di, lè sa Senyè a, Bondye a, pran yon pousyè tè, li fè yon nonm, li soufle nan tou nen nonm lan pou li ba li lavi. Epi nonm la vin vivan. Ok? Men, bon, m ap pran sa nan anglè paske lè w fè yon translasyon nan yon lang epi w ap bat pou fè l fè konprann nan lang pa ou, gen de fwa konprann la konn pèdi. Konprann? Paske premyèman, lang moun sa yo, lang Bib sa te nan Hebrew. Sa te lang pa nou. Konprann? Men anba esklavaj, blan li ban nou lang pa l. Konprann? Nou pèdi tout bagay. Nou pèdi identity nou, nou pèdi kilti nou, tout bagay sa yo. Kilti nou genyen kounye a se yon kilti blan ban nou. Konprann? Kilti nou kreye anba esklavaj. Men sa pa kilti Bondye te ban nou, premyèman. Ok, so m ap bay li pasaj m te sot li a nan kreyòl, m ap li nan anglè kounye a. It says, "And the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." Kounye a la, sa pa vle di, you know, Adan, li t ap kouche atè a, epi Bondye, you know, soufle nan nen l, apre sa, li leve. Non, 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 non. Sa vle di, Bondye bay Adan konprann nan ki moun Bondye ye. Bondye ye, konprann? Adan t ap deja vivan. Paske lè ou pa gen konprann Bondye, se tankou se yon moun mouri ou ye. Ou pa gen lavi, ou pa vivan. Men lè ou kòmanse sèvi Bondye, ou gen konprann Bondye nan mind ou, nan lespri ou, se lè sa ou kòmanse vivan. Men m ap pran, ou wè kote li make Lord, nan gwo lèt, lè m peze bouton an, wè. Lè m peze bouton an, lè m ap peze bouton sa, m ka jwenn definisyon non an. Wè kote li make li, nan lang sa li make Yehovah, men sa pa non an vrèman, paske pa gen V nan Hebrew, pa gen J nan Hebrew. Konprann? J, lèt J a pa t egziste nan tan Jezi. Ok? Men si w konprann Hebrew a, m ap bat pou m esplike l pou nou ka gen konprann. Wè premyè lèt la, nan, sou men adwat la, anwo a, kòmsi, yon ti bagay piti la, sa se yon lèt. Lè w di l, ou di Ya. Lòt lèt la ki devan l, paske lè w li nan Hebrew, fò w li men adwat pou sou men agòch, konprann? Ou li pa dèyè. So, it's Yahawah or Yahawah. Ok? So, lè w ap priye, si w vrèman vle Bondye travay nan lavi w, fò w kòmanse, fò w konprann non an. Ok? Non Bondye se pa Jezi, non Bondye se pa God. Tout sa yo se title yo ye. Bondye gen yon non. So, lè w ap priye, fò w priye nan non Bondye, nan non pitit gason Bondye. Ok? So, non Bondye se Yahawah. Repete, Yahawah. Yahawah. Ok? Definition, or konprann non non an, paske tout non nan tan sa yo te gen konprann. Konprann non an se existing one. Li egziste. Ok? Sa se non verite Bondye. Yahawah. Men yo pa montre w sa nan legliz Christian la, non? Konprann? Paske menm pastè yo, yo menm, yo pa gen konprann Bib la. Ok? Pou mwen menm, tout pastè ki nan legliz, espesyalman Etazini, se pou lajan y ap fè pastè. Yo pa vrèman gen konprann Bondye. Paske si yo te gen konprann Bondye, premye bagay yo t ap montre nou se non Bondye. Paske sa se trè, trè enpòtan. Wè, kòm, lè yon timoun gen pwoblèm, lè yon timoun gen danje, premye bagay li fè, li rele non papa l. Men si l pa konn non papa l, konprann? Kijan li ta fè rele sou non l? You understand what I'm saying to you? So, non an se trè enpòtan. Ok? So, non Bondye, Papa, se Yahawah. Yahawah. Kounye a la, n ap gen konprann non pitit gason Bondye. Lemonn rele l Jezi Kri, men Bib la rele l Yahawah Shai. Ok? So, m ap pral rantre la, nan Nouvo Testaman, nan Matthieu, premye chapter, vèsè 21. Ok? M ap pran nan Bib kreyòl la pou ou, apre sa m ap pran nan anglè. Ok? Matye, tann mwen, paske bagay sa, tèt fè mal. Depi se yon bagay free ou genyen. Ok. Wè imaj sa, menm imaj sa se yon imaj manti li, paske Bondye pa sanble yon blan, Bondye sanble yon moun nwa. Lè ou li Revelasyon, premye chapter, vèsè 1, vèsè 13, li esplike w kijan Bondye sanble. Epi li enpòtan paske Bondye mete l nan Bib la. Ok. Alright, so Matye chapter 1, vèsè 21. Ann nou pran. Ok, so, ok, nou ka kòmanse nan vèsè 20. Li di, ok, 19. Ok, Matye chapter 1, vèsè 19, li di Joseph, fiyanse l la te yon nonm de byen. Li pa te vle fè eskandal ak sa. Li te vle kache fiyanse a, fiyanse la san bri, san kont. Ok, paske fò nou konprann. Nan tan sa, lè sa rive, Joseph te deja fè sèks avèk Mari. Mari deja ansent paske yo fè sèks. Konprann sa m ap di w lan? Men li pa t vle pou moun, you know, li pa t vle fè eskandal, so li ta pral voye Mari yon lòt kote pou l ka fè timoun lan, konprann? Men li konnen li pa t ka mare l paske, kòmsi maryaj la potko fèt. Menm si yo te gen pou marye, men maryaj la potko fèt. Li pa t sipoze antre nan marye pou jis lè yo te fin fè tout seremoni a, konprann? So, la li t ap bat pou pa pase l anba, you know, anba mizè. Alright? So, vèsè 20, li di, li t ap kalkile sa, sou jan li t ap pral fè sa. Lè li wè yon zanj Bondye parèt devan li nan dòmi, zanj la di li, Jozèf, pitit pitit David, ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou, paske pitit la ap pote se travay Sentespri. Li pral fè yon pitit gason, w a rele l Jezi. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche li yo. Ok, so, la menm, sa di w Bondye pa t vin pou tout moun. Bon, moun ou rele Jezi a, li pa t vin pou tout moun. Li vin sove sèlman pèp li, nasyon pa l. Premyèman. Ok? Kounye a la, n ap pran vèsè sa, n ap di nan anglè. Ok, pou nou ka gen konprann. Pou nou ka wè, non Bondye se pa Jezi. Non pitit Bondye se pa Jezi. Okay? So this is Matthew 1, starting at verse 19. It says, Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privily. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. And she will bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from his sins. But lè w kòmanse gen konprann, ou kòmanse etidye, w ap wè, non Jezi a, se pa non l vrèman, wè. Wè kote make Iosos, sa vle di nan tan Roman yo, nan tan Grek yo, lèt J a pa t egziste. So, yo t ap rele l Iosus nan tan sa. Men sa pa non l vrèman tou, wè. Ann nou wè. Ok? Lè nou gad sa, wè kote make root word, tout bagay sa ki make anba, sa se non Bondye nan lang li. Yahawashai. Ok? Yahawashai. Sa se non moun yo rele Jezi a, se Yahawashai. Nan Hebrew. Ok? So, ann nou gen konprann. Non Bondye se Yahawah. Sa vle di Yahawah se li egziste. Alright? Li se li ki soufle, soufle a, sa vle di se lespri Bondye ki antre nan tou nen misye, ki fè l vivan. Konprann, wisdom, knowledge, understanding. Ok? Non pitit li se Yahawashai. Paske li menm, se li menm ki pral sove pèp li. Ok, lè w gen konprann, Ya nan Hebrew vle di he, Ya. Ya, he. Ok? Hawashai. Deliverance, or deliver. So lè w di non pitit Bondye a, w ap di Yahawashai. He deliver, li sove. Men kiyès li vin pou sove? Pèp li. Non Papa ki nan syèl la, non se Yahawah. Ya vle di he, Hawa vle di egziste. So lè w di non Papa, ou di Yahawah, li egziste. Avan tout bagay te egziste, tout bagay ou wè jodi a, avan bagay sa yo te egziste, Bondye te egziste. So kounye a la, lè w ap priye, moun yo rele Jezi, li di si w bezwen yon bagay, fò w priye non, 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 non. Bon, nou wè, bon, m wè si nou ka jwenn. Padon, pran yon ti tan. Ok, ann nou li Jean chapter 15, vèsè 16. Nan anglè, li di, "You have not chosen me," ou se ou, ou pa t chwazi mwen. "But I have chosen you," se mwen ki te chwazi ou. "And ordained you," m te rele ou, "that you should go forth and bring forth fruit, and that your fruit should remain." M voye ou pou al fè yon travay, epi travay ou fè a sipoze rete. "And that whatever you shall ask of the Father in my name. So, nenpòt bagay ou mande Papa nan non pa m, he may give it to you. L ap ba w li. Ok, so si w bezwen bagay nan Bondye, fò w mande l, fò w mande Papa nan non Jezi. Men kijan ou ta fè sa nan Hebrew? Well, lè w ap priye, tout bagay w bezwen, si w kwè nan Bondye vrèman, lè w fin priye, w ap di, Thank you, Yahawah, non Papa, Bahashem, in the name, Yahawah Shai. Ok, and Yahawah Shai se non pitit Bondye. Se konsa pou mande. Yo, ou pa di, oh Jezi, oh Jezi. E papa, nou pa bay papa glwa? Papa pa merite glwa? Yeah, Jezi fè, you know, moun ou rele Jezi a, Yahawah Shai fè anpil travay, li fè gwo bagay. Men li pa t ka fè l san papa l pa bay power pou fè l. Konprann? Alright, men sa se yon ti leson m t ap panse sou sa, men trè enpòtan. M gen yon lòt vès pou m ban nou tou. Alright, paske Bib la di, non Bondye se yon strong tower. Ok? Mwen pran pou, nou gen pasyans paske m ap bat pou fè nou gen konprann nan anglè avèk kreyòl. Sa se liv Pwovèb, chapter 18, vèsè 10. The name of the Lord, wè, kote make gwo lèt la, sa vle di Yahawah, is a strong tower, yon gwo pwoteksyon. The righteous runneth into it and is safe. Moun yo ki fè bagay ki Bondye fè, moun yo ki fè tout bagay Bondye fè, vle pou yo fè, lè yo rele sou non Bondye, Bondye pral tande yo. Moun yo ki k ap toujou fè peche, fè peche, fè peche. Lè y ap priye, èske ou kwè Bondye ap tande yo? No. Fò repent. Fò di Bondye, mwen se yon moun ki fè anpil peche, padone m. Padone m. Bagay m te konn fè lon, bagay m te konn fè avan m te konn non ou, bagay yo m te konn fè, m p ap fè yo ankò. M te konn manje vyann kochon, m p ap manje vyann kochon ankò paske ou di pa manje vyann kochon. M p ap dòmi avèk, you know, madanm lòt moun paske ou di m pa sipoze fè sa. Yo rele sa adultery. Konprann? M p ap fè Christmas yo, m p ap fè Thanksgiving paske se pa sa ou di m pou m fè. Wè? Lè w kòmanse fè bagay sa yo, lè w ap priye in the name of the Lord, you know, lè w ap priye Bondye, w ap mande tout bagay sa. Bondye ap, l ap ba w, nenpòt bagay ou bezwen, l ap ba w li. Wè? Menm jan ou gen yon timoun, depi timoun la fè, se yon bon timoun, l ap fè bagay ki bon. Lè l mande w pou yon bagay, w ap ba li l. Paske ou wè timoun la se yon bon timoun li ye. Ok? So, non an se trè enpòtan. Si w pa gen non an, ou ka ka dife nèt. Ban mwen si m ka jwenn yon lòt. Ban mwen si m ka jwenn menm vèsè a pou nan. If God is your number one priority, always be close to Him. Apre sa, lè m vin avèk vèsè sa, m ap fèmen l, but non an se trè enpòtan. Ok? Ase rele Bondye God. Ase rele, you know, Yahawah Shai Jesus. Pa fè sa ankò. Paske ou menm, se detwi w ap detwi tèt pa w. Konprann? Nan tan nou ye a, fò nou gen konprann. Chèche konprann. Pa just chita, chita, kite moun di yon bagay san w pa chèche laverite. Sa pa bon. The fuck, man? Okay. Ok. Pwovèb 18, 10, li di, Seyè a se yon gwo ranpa byen solid. Se la moun k ap mache dwat yo kouri al chèche pwoteksyon. Right? Men, si w pa gen non an. Right? Non Senyè se yon gwo ranpa byen solid. Se sa l se sipoze di. Men ou konnen lè w ap fè translasyon, gen de bagay yo pèdi ladan l. Men, si w pa gen non Bondye, kijan w ap jwenn pwoteksyon? Konprann? So, m kite nou avèk sa. So, I'm gonna end it with that. I want to give all praise, honor, and glory to the Heavenly Father, whose name is Yahawah Bahashem, in the name Yahawah Shai, Bahasham Ruach HaKodash. Ruach HaKodash vle di Holy Spirit. Ok? Papa se yon moun, Pitit la se yon moun, Holy Spirit la se konprann la. Konprann Bondye. Alright? Paske si w pa gen konprann Bondye, si lanj yo pa travay sou mind ou, ou p ap gen konprann, man. Alright? So, shalom. Double honors to apostles and elders and bishops of Great Millstone who do rule well, and peace and salutations to you bros again doing the work. Shalom.